Smell. Kapital Frans. Gade yon ti vil. Sa yon ti briz. Ah, tan ou kraze bouch papa. Bon manti, li rete nan sans mwen la. Oh. Oh. Ti piti. Ti piti, ou pase la, ou pa di bonswa. Tèlman distrè nan telefòn mwen la, e sa k fè. Bonswa, mesye. An pasan, kote w rete? Kot manman w? Ak kiyès w ap viv? M ta byen renmen konn enpe de ou. M ap viv ak yon matant mwen. Manman m mouri, papa mwen deyò. Bon, men si m yon ti jan prese, paske m pral kote yon moun ale a, m pa t ka rete. Kòman w ap viv avèk matant ou? So, di m non, kòman sa ye, kòman tretans lan ye, kòmsi èske moun yo byen viv avè w? Di m non, kòman sa ye bò kote w? Men, m panse ke sa p ap pwoblèm si ke ou ta nan difikilte ke m ap ede w, sa p ap vrèman deranje w. Bon, m pa nan nesesite sa, sa w di m nan, men m ap byen viv ansanm avèk matant mwen. Bon, m prese, sa k fè m te pa pran anpil tan, epi y ap pale sou mwen. Pa gen pwoblèm. Lè yon bèl timoun ye, sa p ap pwoblèm non si ke m ta ede w. E la m rete tou pre a. Sa p ap deranje w nenpòt lè, nenpòt sa w bezwen tou, nenpòt jan ki m pa konnen, m ka ede w. E tou pre a la m rete. Bon, ebyen oke mesye, babay.